Pou moun ki gen iPhone yo oubyen ki pral achte iPhone yo, videyo sa se pou ou menm. Jodi nou pral montre w 2 bagay ou dwe kite aktive nan telefòn iPhone nan, si toutfwa l ta pèdi, ou ta renmen trake l or rejwenn nan men moun ki pran l. Nou tout konnen depi yon moun pran yon telefòn, premye sa l fè, li mete l sou ti avyon ki se airplane mode lan, anyen pap mache. Lè l fin mete l epi kounye a l fèmen l, epi ou menm ki pèdi telefòn nan, ou pèdi nèt. Epi jodi a mwen pral montre w kisa pou aktive, ki 2 bagay pou kite aktive pou youn pa mache pou moun ki pran telefòn sa. Lè konsa wap kapab retwouve telefòn sa whatever kote moun nan jwenn li. Pa bliye abòne avèk chanèl lan si w patko fè sa, paske gen yon pakèt videyo nou toujou ap poste ki pou ede w grandi enfliyans ou. E lè w fin abòne, like videyo paske lè w like li, YouTube vrèman renmen sa pou l kapab ede lòt moun wè videyo sa. Bon Detay TV. Non pa m se Larry Eli, pa bliye ou sou chanèl Bon Detay TV kote ke nou la pou n kapab ede w grandi enfliyans ou whatever sa ke ou pa konnen, ede w konnen kisa l ye san filtè. Jodi nou pral montre w kisa 2 bagay sa ye nan iPhone ou. Tout moun konnen depi w pèdi telefòn nan, moun ki jwenn li an, premye sa l fè se mete airplane mode lan on pou pa jwenn telefòn nan. Ebyen sa fini ansanm avèk Bon Detay TV, nou pral montre w 2 bagay. Rale telefòn ou, note byen se pa pou moun ki gen Android, se pou moun ki gen iPhone oubyen ki pral achte yon iPhone. Rale telefòn nou, nou prale nan paramèt. M ap ouvè pa m nan la, nou prale nan paramèt oubyen tou settings. Sa depan de ki langaj telefòn ou an ye. Nou prale yon kote ki rele Face ID or Passcode. Sa depan de ki telefòn ou genyen tou. Si w gen yon Touch ID, l ap make Touch ID and Passcode. So, pa m nan se Face ID. Nou pral peze Face ID an pou nou wè kisa sa vle di. N ap ouvè l nan la, nou pral mete kòd lan. Sa se kòd telefòn pa m nan, ou menm w ap mete kòd telefòn pa w lan. Mwen menm m pa di pou mete pa m nan tou, paske l p ap mache nan pa w lan tou. Nou pral anba yon kote ki rele Control Center. So sa, men sa l vle di. Lè sa on, lè moun nan jwenn telefòn nan, l ap gen aksè pou l fè sa. Nou wè la, l ap gen aksè pou li desann sa, l ap ka mete Wi-Fi lan off, Bluetooth off, entènèt lan off, airplane mode lan tou, l ap kapab. Premye sa moun nan pral fè se eseye mete ti avyon sa on. Jodi a mwen pral montre w kisa Control Center an fè. Bon, malerezman m pap ka montre w li paske si m al fè l la, screen recording nan ap tou kanpe, men m ap montre nou nan fen videyo an. Mwen pral fè pratik lan nan fen videyo an. Rete gade videyo sa jiska lafen paske l ap itil ou pou wè kisa sa vle di Control Center an. N ap retounen nan Face ID an la, n ap met kòd lan, sonje pou mete kòd pa w. So kounya, nou pral nan Control Center an. So, lè sa off, si toutfwa ou ta vin pèdi telefòn nan, moun nan pap gen aksè pou l fè sa. So, kounya l ap mache paske mwen gen kòd mwen. So, epi tou, ekran li ouvè tou, l ap ka mache. But, lè ekran lock, moun nan pap ka fè sa. So, fè l ou menm, ou pral wè èske w ap ka fè l lock ekran, pa mete okenn kòd, w ap wè li pap mache. Nou prale anba ankò. Anba, nou pral nan USB accessories. So, sa sa vle di? So, sa lè l on. So, si toutfwa ou pa mete control center an on, moun nan ka still fè sa. So, lè sa off, men sa l vle di. Whatever jack moun nan ta mete nan laptop li epi l vin mete l nan telefòn nan la, l ap ba w 2 opsyon avèk yon passcode. L ap di w trust avèk don't trust. So, lè w fin mete password lan, l ap mande w èske w te trust konpitè sa ki konekte avèk telefòn nan. Si toutfwa ou pa vle sa tou, ou jis peze don't trust. Lè sa on kounya, lè moun nan ploge telefòn nan pou l al nan iTunes, pou l al reset telefòn oubyen tou reboot telefòn ou an lè l jwenn li. So, lè sa on, whatever jack moun nan konekte nan telefòn nan, li pral mande moun nan passcode telefòn ke ou te kreye an. Si moun nan pa gen passcode lan, li pap ka fè anyen, pap moute nan iTunes, l ap jis montre w ke telefòn nan ap pran chaj, epi moun nan pap ka fè anyen. So, si toutfwa moun nan pa konn kòd ou an, li pap ka fè anyen avè l, oubyen tou, telefòn nan pral tounen yon fatra nan men nou. Tout konnen Apple, kisa sa vle di, si moun nan pa konn anyen ladan l, dèfwa, l ap vin yon fatra nan men w. So, sonje pou nou kite Control Center an on. Erase data li menm, men kisa sa vle di. So, si toutfwa moun nan mete password 10 fwa, tankou l ap eseye pou l wè si l ka ouvè telefòn nan, si l fè l 10 fwa li echwe, telefòn nan ka tou siprime nan men l. Se sa sa vle di. Bon, pa m nan m toujou kite l off paske m pa kwè telefòn pa m nan ka pèdi. So se sa, so sonje pou nou kite USB accessories lan on. pou si toutfwa ou ta pèdi l, moun nan konekte l, moun nan p ap ka fè anyen avè l. Avèk Control Center an, so mwen pral montre nou pratik lan nan fen videyo an. Pa bliye si videyo sa a te ede w, pataje l ba yon zanmi e pa bliye abòne avèk chanèl lan e kòmante di m sa w panse, èske w panse ke li ka mache pou ou menm, kisa w panse, èske w panse moun yo ka fè yon lòt fason pou yo pran telefòn nan oubyen tou whatever. Men sa a mwen konnen ke sa a pa gen dyab ladan, depi yo on moun nan p ap ka fè anyen avèk telefòn ou. Pa bliye abòne avèk chanèl lan, paske gen yon pakèt videyo konsa nou pral poste pou ou menm, k ap trè enteresan pou ou menm k ap grandi enfliyans ou sou entènèt lan. Babay tout moun, randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò. Gang, gang.